Yon ti mouton ke chita sou twòn li. 24 vyeya koube devan l. Yon liv ki ekri anndan kou deyò sele ak sèt so. Li ouvri yon premye so, yon cheval blan parèt. Li ouvri yon dezyèm, yon cheval wouj parèt. Li ouvri yon twazyèm, yon cheval nwa parèt. Li ouvri yon katriyèm, yon cheval koulè pal parèt. Se kisa tout bagay sa yo vle di? Byenvni nan edisyon pa w la, La fin des temps à la lumière de la Bible, avèk Pastè Abdias Geffrard. Bondye beni nou, byenvni a tous et à toutes ankò yon fwa nan nouvèl edisyon sa a. Jodi a, nou pral pale w de la fin des temps. Nou pral pale espesyalman sur les sept sceaux de l'Apocalypse. Men nan sèt so sa yo, pli presizeman, nou pral pale des quatre cavaliers. E pou nou kapab kòmanse, nou pral pran premye chapit la avè w, ki se, nou pral pran premye eleman sa avè w, premye so a, premye evenman sa avè w, ki se le premier sceau, ke ou jwenn nan Apocalypse, chapitre 6, vèsè premye, se la so yo kòmanse ouvri. E pa bliye ke sèt so a, li reprezante sèt evenman. Ok, li reprezante sèt evenman e ke Jezi Kris li menm li anonse. E pou l'ouverture des sept sceaux, li pa fèt pa lòm, li pa fèt ni pa zanj, li pa fèt ni pa pèsòn, ni pa vyeya, ni pa Jan, ni pa pèsòn, men li fèt pa Jezi Kris li menm ki fè l. Paske la parole de Dieu di konsa ke, nan chapit 5 nan vèsè 2 a, Jan di konsa ke li wè un ange puissant ki rele byen fò, ki poze yon kesyon ki di, Kiyès ki diy pou ouvri liv sa a epi pou kapab brize so yo? Ebyen, nan vèsè 3 a, la parole de Dieu di konsa ke pèsòn dans le ciel, ni sur la terre, ni anba tè a, yo te kapab ni ouvri liv la, ni gade liv la. Men kounye a la, li tonbe kriye. Men li di se pandan l ap kriye, epi youn nan vyeya yo vini, yo di l konsa ke, Pa kriye, voici le lion de la tribu de Juda, le rejeton de David, et il a vaincu pour ouvrir le livre et ses sceaux. Sètadi ke se sèlman Jezi Kris dans le ciel ki te twouve diy pou ouvri liv sa e pou brize sèt so sa. Chak so ki ouvri, li anonse yon evenman. Sètadi ke les sept sceaux, les quatre cavaliers, e yo retwouve yo anndan les quatre premiers sceaux. E nou pral esplike w sa yo grenn pa grenn. Men jodi an, pou nou kapab kòmanse, n ap pran avè w le premier sceau. Pa bliye nou te di w, nan Apocalypse chapitre 6 vèsè premye, Labib di konsa, Jan di konsa ke je regardai quand l'agneau ouvrit un des sept sceaux. Pandan premye so a ouvri nan vèsè 2 a, Jan di konsa ke, Je regardai et voici parut un cheval blanc, celui qui le montait avait un arc, une couronne lui fut donnée et il partit en vainqueur et pour vaincre. Jan di pandan l ap gade, li wè gon cheval blan ki parèt epi li gon kavalye sou li. E moun ki sou li an, e li gen, yo ba l yon kouwòn ki nan tèt li, li gen yon flèch nan men l, n ap wè ak la nan men l avèk yon flèch nan men li. Si n gade nan imaj sou bò dwat la, n ap wè li, li nan men l. Gen anpil etidyan de la Bib ki konpare cheval sa a avèk Jezi Kris. Men, si w rete swiv avèk nou, nou pral montre w a la limyè de la Bib ke premye kavalye sa a, premye cheval la, premye so a ki ouvri an, premye evenman an, li reprezante yon lòt bagay. Ebyen, si w gade ansanm avèk mwen, nou pral, m pral idantifye avè w 5 eleman ki pwouve idantite premye kavalye sa nan premye so a. Premyèman, nou gen cheval. Cheval, dans les termes prophétiques, bibliques, cheval se senbòl de majeste, senbòl de pouvwa, de jistis e de libète. Ebyen, nou gen ankò la couleur blanche. Nou gen blan. Blan, se senbòl de pureté e senbòl de sentete. Ok? Lòske nou wè blan, se senbòl de pureté et de sainteté. E n ap gade Labib di ankò, li armé d'un arc. Nimewo 3, li armé d'un arc. Arc la se flèch la ki nan men l lan. Ebyen, lòske ou wè dans des prophéties bibliques, dans la Bible, lòske ou wè arc, trè, flèch, ebyen, sa se zam ke sòlda yo te konn itilize. Men Labib konpare flèch la, oubyen ankò trè, arc la, kòm etan yon zam ke lènmi an itilize kòm kont kretyen. Ke lènmi an itilize kont lè kretyen. Nou pral montre w sa pi devan. E nimewo 4, nou gen kouwòn. Lòske ou wè kouwòn, kisa w wè? Ou wè souverènte, ou wè yon otorite wayal, ou wè yon moun ki plase odesi de tou. Konprann? Se sa ke w wè. E nimewo 5, il partit en vainqueur et pour vaincre. Sa vle di, nou wè ke se yon moun ki resevwa yon otorite, konprann, epi ke pèsòn pa ka bare l. Sa vle di, li tèlman pwisan ke pèsòn p ap kapab reziste avè l. Nou gen de vèsè ke nou pral montre w sa nou di an, e kisa e chevalye sa ye li menm li ye. La parole de Dieu di konsa ke nan 2 Korentyen 11 vèsè 14, li di konsa ke, et cela n'est pas étonnant puisque Satan lui-même se déguise en ange de lumière. Ebyen, vèsè 15 la di, li pa etranj ke minis Satan yo tou yo kapab degize yo an minis de jistis. Et leur fin sera selon leurs œuvres. Sètadi ke nou wè ke se yon prens dè tenèb, se yon sistèm demonyak ki parèt, ki degize li an yon sistèm de jistis, de sentete, ki rantre dan lemond. Sètadi se yon espri de sediksyon ki rantre dan lemond. Sètadi ki patwone pa yon prensipote dè tenèb, pa yon demon, pa yon demon. Konprann? E di ki anvayi latè. E nou gen de lòt vèsè ankò ki pou kore nou. Pou nou idantifye flèch la, la parole de Dieu di nou nan Sòm 91 vèsè 5, li di konsa ke tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. Sètadi ke flèch, se pa zam kretyen itilize, men de preferans, La parole de Dieu fè nou kwè ke la flèch, se pa kretyen ki itilize sa. Se Dye pa ban nou flèch kòm zam. Men flèch, se lèlmi an ki itilize l a tèl pwen ke Sòm 91 vèsè 5 di nou konsa ke nou p ap pè flèch k ap vole gran jounen. Sètadi ke se yon zam ke èlmi an itilize a distans. Epi, nan Efezyen 6 vèsè 16, la parole de Dieu di nou, Prenez par-dessus de tout cela le bouclier de la foi avec lequel n ap kapab éteindre tous les traits enflammés du malin. Sètadi ke yon trè, se yon flèch ke l ye. Sètadi ke la parole de Dieu di nou konsa ke les traits, les flèches, se malen an ki itilize l, ki tire l sou kretyen. Se poutèt sa, nan zam ke Labib ban nou yo, li di nou pou nou pran boukliye a pou nou kapab etenn flèch ke lènmi ap tire sou nou tou limen. E ankò, nou gen katriyèm eleman an ki se une couronne lui fut donnée. Nou kapab wè ke yo ba l yon kouwòn, yo kouwone l. Sètadi kouwòn nan ki se senbòl dotorite. Sètadi ke li resevwa otorite pou l kapab egzekite yon misyon e byen defini. Sètadi zam ki nan men l lan, li pa yon zam piti piti, non sèlman li gen zam nan men l, enben li gen otorite nan men l. Senkyèm eleman an, se ke il partit en vainqueur et pour vaincre. Sètadi, li depi nan deplasman l, li konnen l sòti avèk yon misyon pou li al kapab kraze, brize, detwi. Sètadi nan mantal li, li pa vin bere pèsòn moun, li vini, li sòti, depi lakay li, li gentan sòti pou l al touye, oubyen l sòti pou l al detwi. Sètadi li sòti byen detèmine, byen komisyone, byen aranje l, sa l pral fè a, se li l pral okipe, pa gen manman, pa gen papa, grenadye alaso. Sètadi ke se yon kavalye misyonè ki gen yon misyon byen detèmine nan men l pou l egzekite. Sètadi pa gen moun k ap ka bare l, pa gen moun k ap ka reziste avè l, paske depi nan kòmansman, depi nan deplasman l, li gentan sòti avèk tout lespri venkè nan tèt li. Sètadi, kavalye sa a, li reprezante la séduction. Ok, la séduction ki gen pou antre dan lemond, ke Jezi Kris li menm, li te gentan avèti e disip yo sou sa nan Matye 24 vèsè 4, li te gentan di yo, Prenez garde que personne ne vous séduise, car plusieurs viendront sous mon nom, disant, C'est moi qui suis le Christ, et ils séduiront beaucoup de gens. Sètadi ke se premye kavalye sa a Jezi te gentan anonse nan Matye 24, vèsè 4. Sètadi la séduction, sa se youn nan zam ke Satan itilize contre le monde. Menm lè kretyen yo pran anpil flèch deja nan men kavalye sa a. Ebyen, petèt, gen anpil moun lè yo tande n ap pale de sediksyon, de sediksyon, nou p ap di sa pou mal, men se pou lakonesans. Gen moun ki konprann ke sediksyon an sou yon sèl ang. Se ewotik, ou ankò fanm k ap sedwi gason, oubyen gason k ap sedwi fanm. Konprann? Gen anpil moun ki ka konprann li nan sans sa. Lè yo wè la séduction, yo plis wè fanm ak gason. Men, lè Labib pale de la séduction, li pa pale de fanm ak gason. Men de preferans, li pale de lapostazi. Li pale de la fausse doctrine, li pale de Satan ki degize l an anj de limyè e minis li yo tou ki degize l an anj de limyè pou twonpe moun, pou mennen moun nan lanfè. Sètadi ke tout sa ki pran w, ki retire w, ki devye w de la parole de Dieu, ki prive w de la glwa, de la gras de Dieu, se yon tip de sediksyon ke li ye. Ebyen, Satan kòm entelijan, li pa gen yon sèl fòm de sediksyon. Sètadi li gen plizyè fòm de sediksyon. Li kapab sedwi w atravè yon fos doktrin, atravè la relijyon. Li kapab sedwi w atravè yon travay. Li ka sedwi w atravè yon etid, li ka sedwi w nan plizyè bagay. Se poutèt sa, Labib di klèman, il partit en vainqueur et pour vaincre. Sètadi ke lòske lespri sediktè a rantre lakay yon moun, toutotan li pa retire w nan levanjil, toutotan li pa devye w, toutotan li pa chite, li pa fè w chite, li p ap lage w. Sètadi fòk ou kite levanjil. Objektif li se pou l fè w kite Bondye. Il partit en vainqueur et pour vaincre. Sètadi lespri sediktè a depi l rive lakay, depi l rive lakay ou, fòk li detwi. Premye kavalye a se yon prensipote, se yon prens dè tenèb ki vini avèk yon sistèm de sediksyon pou sedwi anpil moun, pou mennen yo nan erè, pou yo pa konprann la parole de Dieu, pou yo pa konprann sa k ap pase nan mond lan, pou yo pa konprann, pou yo pa viv levanjil, e pou l kapab bafwe levanjil, men pou l vini a sistèm pa l la, pou l ka mennen tout moun nan lanfè. De se fè, premye kavalye a, li pa Jezi Kris, men de preferans, se yon prens dè tenèb ke li ye. Bondye beni nou. M swete ke ou te renmen videyo sa. Ebyen, bay yon like, pataje videyo a ak tout sila yo ki ta renmen etidye Labib ansanm avèk nou. Nou nan Apokalips e nou gen pou n fè anpil videyo sou kesyon Apokalips, sou pwofesi. Konprann? N ap pale de, nou gen pou n pale de Danyèl, nou gen yon pakèt videyo k ret dèyè a. E mèsi, a la pwochèn pou dezyèm so a. Bondye beni.